Bondye beni nou. Mwen kontan pou menm mesaj sa deyò pou nou. M swete ke mesaj sa ka sèvi yon sijè de benediksyon pou nou. Nan yon jounen espesyal pou tout Ayisyen, dat ki 14 out. Se yon dat kote ke anpil Ayisyen reyini ansanm pou yo selebre sa k te fèt nan Bwa Kayiman. Jodi 14 out 1791, se nan moman sa yo esklav yo te reyini ansanm e nan pale, nan reflechi sou sa yo ke yo t ap pase, nan reflechi sou sitiyasyon esklavaj ke yo te twouve yo, yo te deside ansanm pou yo konpare jan ke yo t ap viv ak jan ke mèt yo te mande pou yo t ap viv, e yo te konpare ak sa ke yo panse ke Bondye sa ki anlè nan syèl la, ki jan ke l ta renmen pou yo viv. M panse lè yon moun ap fè konparezon sa yo, eta ke w ye, eta ke moun vle pou w ye, eta ke w panse ke Bondye ki kreye syèl la, ki kreye tè a, ta renmen ke w ye, se youn nan bagay ki koz revolisyon, se youn nan bagay ki koz moun revòlte. Lè w pa sèlman rete aksepte sa moun di w, lè w pa sèlman aksepte eta ke w ye a, men w ale pou w kwè ke si gon Bondye, Bondye sa ki nan syèl la, Bondye sa ki kreye syèl la avèk tè a, Bondye sa vle pi bon pou mwen. Bondye sa vle pi byen pou mwen. Mwen se Pastè Nego Pierre Louis, mwen se pastè Sheffield Baptist Church, yon legliz batis du côté de Canada. Mwen se osi direktè yon òganizasyon ki rele Restore Hope Ministries. Nou ap fonksyone nan Jakmèl, I mean, plis presizeman nan zòn Bèlans yo, nan sidès Ayiti. E pandan plizyè ane, nou te dirije òganizasyon jèn ann Ayiti, e aktyèlman la nou se pastè yon legliz ki o Kanada, e osi nou te plante yon legliz ann Ayiti. Men objektif mesaj sa se jis antanke yon Ayisyen ki ap pataje avèk yon lòt gwoup de Ayisyen kisa Labib di de revolisyon. Nan levanjil Sen Jan, nan chapitre 5 lan, gen yon istwa, yon trè bèl istwa, yon nèg ki te chita bò kote, li pa t chita non, li te kouche bò kote yon pisin. Istwa nèg sa ki te paralize pandan 38 an, ki kouche bò pisin Betesda. Pandan 38 an, nèg sa ap tann yon opòtinite pou l te lage tèt li nan pisin nan. Li te paralize, li te kokobe. Te gen anpil lòt moun ki te bò pisin sa. E gen yon bagay ki te sipoze rive, se ke pisin sa, li ta sipoze gen yon zanj ki desann ki ajite dlo a. E lè dlo a ajite, nenpòt moun ki lage tèt li oubyen ki lage kò l nan dlo a avan, moun sa resevwa gerizon. E nèg sa pandan 38 an l t ap eseye. E chak tan l eseye ale, gen yon lòt moun ki lage tèt yo nan dlo a avan li. E moun sa yo jwenn gerizon. Pandan 38 an nèg sa t ap eseye. Li rive yon lè Jezi vini bò kot pisin sa. E nan Jan chapit 5 ou ka li istwa a. Jezi rive bò kot dlo a, li wè mesye sa e li mande l, èske w vle geri? E mesye sa prale, li pral rakonte Bondye, li pral rakonte Jezi istwa ke m pa gen pèsonn, e chak tan menm m eseye ale, gen yon lòt moun ki ale avan m. Jezi mande l, èske w vle geri? E si w vle geri, leve, pran nat ou, e mache. Pandan 38 an, nèg sa t ap eseye nan menm fason ke l te konnen an, nan menm fason ke tout lòt moun yo te konnen pou l te jwenn gerizon, pou l te jwenn delivrans. E lè Jezi vini, Jezi te montre l ke sa ke l t ap chache a, nan fason konvansyonèl, sa vle di ke nan fason ke tout moun te konnen kòman l te fèt la, pa l la, delivrans pa l la pa t ap vin nan fason sa a. E se sa k fè menm mesaj ke m vle ba nou anpil nan nou Ayisyen, nou fè pati de yon sistèm ki la lontan. Nou nan yon sistèm ki pa t menm kreye pou nou. Nou nan yon sistèm ke ou te ka menm gade ke toujou sipoze gen yon dega ke pou moun pral vin met ansanm pou yo koz yon peyi kraze pou peyi a ka refèt, pou ke gen yon jenosid ki fèt pou peyi a ka delivre. Toujou fò gen yon gwo gè, fò gen yon premyè gè mondyal pou gen yon evolisyon, pou gen yon revolisyon ekonomik. Fò gen yon revolisyon kote ke gen san k koule pou moun ka libere. Men, youn nan mesaj se ke nèg sa lè aprè 38 an, lè l ap eseye l wè se konsa tout moun te toujou jwenn delivrans pa yo a, Jezi te moutre l ke non, non. Ou pa oblije depann de moun, ni tou ou pa oblije al chache delivrans pa w la nan menm kote tout moun ap goumen pou yo jwenn pa yo a. Paske pa w la, si ke ou sèlman reyalize ke libète w, manje w, fòs ou, siksè w, reyisit ou pa depann de pèsòn lòt moun, mantalite kokobe sa ap sòti nan ou. Se yon mantalite kokobe ke moun nan toujou ap voye zye gade pou wè ok, kiyès ki ka ede m? Sou kiyès mwen te ka kopye? Kiyès ki ka ale men menm mwen pral wè si yo te ka ale avèk mwen? Oubyen kiyès ki te ka ede m lage tèt mwen? Se yon mantalite kokobe ki toujou ap pretann yon sovè. Se yon mantalite kokobe ki toujou ap pretann yon moun ki pou vini pou dirije nou. Se yon mantalite kokobe ki toujou ap pretann yon moun pou vin fè pou nou. Men lè w vin rive nan mantalite kote ke zye w ouvè epi tou pou w wè ke manje m, viv mwen, sante m, delivrans mwen, siksè m pa sipoze depann de pèsonn moun, men sèlman de potansyalite ki nan mwen, se lè sa w leve, ou pran nat ou e w mache. E se mesaj sa m gen nan jou sa pou anpil nan Ayisyen. Anpil nan nou n ap gade peyi Dayiti e n ap atann ke gen yon moun k ap sot yon kote k ap vin fè pou nou. N ap atann gen yon lidè k ap sot yon kote k ap vin fè pou nou. E chak tan lidè sa yo vini, olye pou yo ede nou, yo ale yo lage tèt yo nan pisin sa e yo sòti yo menm. Yo pase, yo reyisi. Yo vin pi bon e nou menm nou rete la n ap tann toujou. E se sa k fè mantalite kokobe sa fè ke anpil moun pran avantaj de Ayiti. Tranbleman de tè pase, siklòn pase, anpil moun vini pòv, yo vini kòm etan yo pral ede nou lage tèt yo nan, lage tèt nou nan pisin nan, yo vini pou yo ede nou, yo pase kite nou, yo jwenn delivrans. Gen moun ki vini, ki vini nan lidè, yo vin dirije nou, yo vin prezidan, senatè oubyen nenpòt sa yo te ye a. Yo vini avèk, anpil ladan yo vini avèk dezi nan kè yo pou yo ede nou vrèman vre wi, men yo vini, yo pran, yo menm yo reyisi, yo pase, yo ale epi yo kite nou la kokobe. Se sa k fè mesaj la jodi a se menm mesaj ke Jezi te bay nèg 38 an sa a. Leve, pran nat ou, mache. Pa rete gade kiyès ki ka vini, pa rete ap di tèt ou ou pa gen pèsòn, potansyalite a nan ou deja. Potansyalite a disponib avèk ou menm deja, menm sa ke nèg sa a te resevwa nan Jezi, nan men Jezi kòm etan mesaj la, se menm mesaj la m gen pou nou jodi a. Leve, pran nat ou, mache. Ki potansyalite ke ou chita sou li? Ke potansyalite sa ou te ka itilize l pou reyisit ou, pou w te ka manje, pou w te ka fè yon bagay pou tèt pa w. Ki potansyalite ki anndan w, men ou fè tèt ou de yon kokobe ki ap tann yon moun ki pou vin di pou ou, ki pou vin pale pou ou, ki pou vin fè pou ou. M ankouraje anpil nan nou Ayisyen, nou pa ret ap tann yon sovè. Èske nou bezwen dirijan? Yon dirijan ta sipoze vini pou l ap fè pou nou sa ke nou gentan planifye. Oke, se yo k ap vini pou planifye pou nou, k ap vin panse pou nou. E si w pral bay yon moun kondwi yon machin, fò ou menm ou te gentan konn ni ki kote w pwale, fò w te konn ki kantite moun ki nan machin nan, ki kote nou prale, pou lè moun sa a pral kondwi, pou moun sa a pa chwazi pou l pral nan wout ke l vle a non, men pou moun sa a prale nan wout ke nou menm nou vle a. Se sa k fè mwen ankouraje nou, nan yon jou tankou jounen 14 out, fè de tèt nou moun ki p ap rete kouche tankou yon kokobe ankò, men fè de tèt nou yon gwoup de moun ki pral di, oke, n ap leve, pran nat nou, epi tou mache. M swete ke nou selebre 14 out la avèk yon mantalite ke nou pa pral nan boule kay, nou pa pral nan koupe tèt, nou pa pral nan vèse san, paske san pa oblije koule. Pandan 38 an, nèg sa a te panse ke fò l oblije lage tèt li nan pisin nan pou jwenn gerizon. E lè Jezi te vin rive jwenn li, li di, non, ou pa oblije al nan, al fè yon dega pase pou moun vin pran pòz y ap vin ede w ankò, e pandan y ap vin ede w la, yo pase sou ou. Sa fini. Men fòk ou menm ou di tèt ou ke sa fini. M swete ke Bondye beni Ayiti, e m swete ke Bondye briye limyè l sou Ayiti, e m swete de jenerasyon an jenerasyon, Bondye vire figi l pou l gade peyi Dayiti. Bondye beni nou. Bye bye.